Se yon kanaval espesyal k ap fèt nan kontèks espesyal, e si nou pran an kont reyalite sosyopolitik la. Men avan tout bagay men, kanaval se mizik, kanaval pou nou menm Ayisyen se yon tradisyon li ye. Nou panse kèlkeswa lè kondisyon, kèlkeswa lè sitiyasyon, nou pa ka pèdi tradisyon sa. Se sa k fè mwen menm, jounen jodi a, mwen pote kole avèk meri Pòtoprens, mwen bay tèt mwen pou nou kapab fè yon fason pou nou ka goumen ansanm pou nou pa pèdi sa nou kapab rele kanaval kòm tradisyon. E wi gen posiblite pou gen Rockfam, konsa tou gen posiblite pou pa gen Rockfam, ba yo se 50 50 yo ye, n ap etidye posiblite a. Si komite kanaval la, fò m di nou ke lefètke m nan komite kanaval la, mwen pa pral favorize Rockfam, m pa gen tanperaman sa. Si komite kanaval la jije nesesè pou l Rockfam prezan nan kanaval la, m ap prezan. Men si komite a jije l ke l pa nesesè, Atros pa gen pou l favorize Rockfam nan kanaval la. Paske n ap fè yon kanaval, se kanaval komin Pòtoprens, se pa kanaval Rockfam li ye. Ou konprann sa m di w la? So, Fò w pale nou de sante djaz la. Sante djaz la. Djaz la anfòm men. Men sof ke men, avèk tout sa k ap pase la yo, e nou gen kèk nèg ki pa Ayiti, men k ap rantre nenpòt lè djaz la aktive. E se kanaval, se tann n ap tann la si komite a mete n nan kanaval la pou tout nèg rantre, vin fè pakou a. Ki mesaj ou voye bay fan yo? Mesaj mwen toujou gen pou fan yo man, se lanmou, lapè, respè man. Bon dayè man, nan nivo nou rive la avèk peyi a, mwen toujou renmen di sa. Chak fwa m di sa, m rann nou kont nou desann pi ba toujou. M renmen di nou pa ka desann pi ba ke sa. M panse gen yon sakrifis nou menm antanke moun pou n ta fè. Ok, pou n ta bliye tèt nou. Pou n ta panse a kolektif la, pou n ta panse a kominote a, pou n ta panse a peyi a. Jounen jodi a, peyi a rive nan yon nivo kote pa gen Ayisyen ki ka fyè de peyi sa. Men m panse men, si nou met tèt nou ansanm, si n kole bra nou, si n kole tèt nou, si n mete fòs nou ansanm, nou kapab fè yon gran diferans, nou kapab fè yo wè peyi Dayiti yon lòt jan nan rès mond lan. Pandan w reyalize Ayisyen pa ka fyè jan bagay la ye a, ou fyè pou patisipe nan komite kanaval la? Ban m di w yon bagay, mwen menm antanke Ayisyen, m vle w konn sa. Mwen chwazi viv nan peyi a. M gen posiblite menm jan avèk anpil moun pou m ta kite peyi a. M ap soulinye pou tout moun ke m ap vwayaje depi 2009. M te marye an 2009 Etazini. M se youn nan ra Ayisyen ki marye Etazini ki pa gen rezidans. Ok? Mwen di tèt mwen kisa? Si m deside viv nan peyi a, li enpòtan pou m enplike m nan vi sosyal e politik peyi a. Sa k fè mwen bay tèt mwen misyon pou m kapab ede nou pa pèdi sa n kapab genyen kòm tradisyon nan kanaval. Èske m bon? Li pral dewoule avèk gwoup mizikal. Èske l ap gen patisipasyon DJ oubyen bann sonò yo? Si wi, di nou konbyen gwoup k ap patisipe ladan l? Jodi a, nou prezante komite a. E lè nou fè komite, se petèt sa k fè nou fè komite, se pou nou ka travay, pou nou ka konnen avèk ki moun, avèk kiyès ki pral patisipe. Se komite a ki pral gen pou travay sou kesyon an, ki pral di nou ki gwoup, pou di nou èske DJ k ap patisipe nan komite a. Soupe, n ap soupe nan komite a. Konbyen kòb ki debloke pou kanaval sa a? Bidjè a, se a konbyen kòb li ye? La ankò, nou moute komite a, pou komite a al travay sou bidjè ke n ap gen bezwen pou n fè kanaval la. Pa bliye, ane sa a, se pa kanaval nasyonal la k ap fèt. Apati di moman ke nou menm, nou pran responsablite a nan meri a, nou di fòk nou moute yon kanaval avèk moun ki konn fè kanaval, ki kapab soumèt nou yon bidjè e pou nou ka prezante a laprès pou nou di men konbyen kòb n ap bezwen pou nou fè aktivite kanavalèsk ke n ap fè. Majistra Luckson, lè w pale de kanaval kominal oubyen rejyonal, nou ta wè se yon kanaval an minyati pa rapò a kanaval nasyonal la. Ou menm tou se yon kanaval ou pral fè, gen moun an majistra la. Kisa ki pral diferansye kanaval sa ou pral fè a la de sa k konn fèt deja, ou menm kouman w pral kite anprent ou kòm majistra, pa gen anyen ki k ap chanje la, e kòm pou make pasaj ou sa ki kanaval la? Bon, sa pral depan de kòman komite kanaval la prezante pwojè a, sa ka rive. Kanaval la fèt, se yon kanaval atistik ki gen plis koulè ke tout kanaval ki te pase yo. Gen de bagay ke nou konn pa abitye wè nan kanaval, sa ka rive ane sa a se li meri a prezante nou. Men jodi a tou, nou pa genyen pou n ap bat pou n ap di ke kanaval sa a pa kanaval nasyonal, kanaval sa a pa kanaval sesi, kanaval, non, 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 non. Kòm Leta mande meri yo pou yo òganize kanaval nan komin yo e lòt komin yo ap kapab òganize kanaval pa yo tou. Nou pa ka vin di moun n ap pran tout, nou ta mande pou yo ta ban nou tout bidjè yo pou n ta vin fèt lakay nou. Se menm bidjè yo te konn prezante pou kanaval la ke mwen menm ki panse ke y ap dispatche atravè lòt komin yo, y ap voye yon pati nan lòt komin yo. e y ap voye pati pa nou an ban nou pou n ka òganize kanaval ke n ap gen pou n òganize a. Jiska ba nou dat kanaval la silvouplè. Bon, la ankò, sa pral depan. Se moun ki pou vin fè stann yo, se pa meri a k ap fè stann yo. Men si moun yo pa gen mwayen pou yo fè stann yo, kanaval la pa oblije gen stann pou kanaval. Pou gen kanavalès yo, m pa wè stann, m wè tout moun ap danse. Nou poko konn sa. Dat la ak pakou a. Dat la silvouplè majistra. Kote tèm kanaval la soti? Pote kole pou n sove peyi. Tèm sa a soti. Bon, lè nou gade, nou wè depi prèske 3, 4 an, kòman nou pèdi tout dat istorik peyi a. Men nou menm, nan refleksyon ke nou t ap fè, nou di li enpòtan pou nou chita antre nou, pou n al chèche lòt Ayisyen parèy nou yo, pou nou di yo vin met men ansanm, pa chita gade kanaval la kòmsi se kanaval lameri oswa kanaval Luckson oswa kanaval komite kanaval la. Non, non, non. Se kanaval tout Ayisyen. Pa gen okenn moun ki nan peyi a ki pa renmen kanaval. Tout moun renmen kanaval. Men, jodi a, depi lè kanaval la sou Michel Joseph Martelly ki te prezidan nan tan anteryè yo, ki te vini, ki te desantralize kanaval la, ki te di n ap fè kanaval la chak ane nan yon pwovens diferan, nou wè kanaval la vin trè trè politik. Paske gen moun ki di se pou moun ka fè kanpay ki fè kanaval la vin konsa. Apati di moman ke l vin politik la, ou vin jwenn gen moun ki pou, gen moun ki kont. E poutan, lontan, tout moun se kanaval yo t ap ret tann. Kit moun nan te kretyen, l ap ret tann kanaval paske mwen menm, mwen konn ap pale avèk de frè kretyen ki toujou konn ap esplike poukisa k fè nan kanaval la, yo pa fè tèl pati relijyez ladan, kote ke moun pwotestan oswa moun katolik te ka vin patisipe avè yo nan kanaval la. Sa vle di se pou montre nou ke tout moun te pou kanaval. Jodi a, si nou gen chans pou nou mete men ansanm, pou nou gade kòman nou kapab sove tradisyon sa a, m panse se ap yon opòtinite pou peyi a, pou nou gade kòman nou ka sove Ayiti anba dezas k ap travèse a la. Majistra, pakou ap toujou respekte? Li bay li deja. Bon, pakou kanaval la, m ap bay responsab lojistik la yon chans pou l reponn, paske m pa kwè se sèl mwen k ap reponn. Mwen menm, mwen di, repons ki gen rapò avèk politik yo, m ap pran yo avèk de men pou m reponn yo, paske mesye dam sa yo ki vin la, m panse se envite m envite yo, yon responsablite ke mwen menm, antanke mè, m pa ka lage sou do yo pou m fè yo pote chay ke majistra ta sipoze pote. Dat la wi silvouplè.